Yeah, nou konn sa li ye deja, Anpèchman Mayas, atis peyi a, hein. Starlove, sa w di? Ya, depi w Anpèchman Mayas, ou wè Starlove la tou. Yeah, yeah, poze, tande, gon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Mwen menm antanke Anpèchman Mayas, tout moun konnen m deja, mwen pa vle kite sistèm nan rete konsa. Gon pakèt atis ki gen talan ki bezwen ankadreman. Alò nan sans sa, mwen vini avèk yon mouvman ki rele Fanmi Atis. Kòm se pwovèb la si byen di, les linges sales se lavent en famille. Mwen vini avèk mouvman sa ki se Fanmi Atis, kote ke tout atis yo meprize, atis ki petèt k ap travay dèzane, ki pa gen opòtinite pou yo evolye, ebyen antre nan Fanmi Atis pou ke nou kapab ba ou yon full ankadreman. Lè w antre nan Fanmi Atis, gon pakèt bagay ki pa t janm konn fèt e ou pa t janm espere, w ap jwenn yo. Alò nan sans sa, ou menm ki bezwen antre nan Fanmi Atis, w ap rele nou sou nimewo sa, 38 45 87 90, e otomatikman ou fin pale avèk PDG a ki se Lou Redford aka Anpèchman Mayas, epi ou mèt tou rele tèt ou atis. Mwen menm Anpèchman Mayas, m siyen pou sa. Starlove, pale a moun yo. M pa konn sa w fè, men mwen deja la wi, si w pa vini. Zafè gade ou! One love, w ap vin kanmenm. Respè! Ya. Pow!